Ke lanmou Kris la kouvri limanite. Alò, jodi a nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Se toujou yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou, kote chèche à connaître l'autre monde, pote pou ou menm, donk, si bèl videyo sa, kòm nou te anonse w deja, kote ke nou pral pale sou lekòl, alò, fòmasyon sur l'enseignement école dominicale. Nou te gentan anonse w sa deja, mwen kwè ke ou t ap tann, donk, premye chapit la, pa vre? Ebyen, nou rive nan moman kote ke ou pral swiv, ou pral koute, ou pral gade, e ou pral mete atansyon avèk bokou d'attention. Donk, premye chapit la ke nou pral pale de li. Donk, alò, kòm ou konnen deja, donk, n ap fè yon ti revizyon pou ou menm tou piti ki pa t la. Kisa n ap di w de lekòl dominikal? Lekòl dominikal la, li menm, ou konnen se yon sant, yon sant de preparasyon. Oudimwens nou ka di yon sant d'aprantisaj, kote ke ou vin aprann, ou vin montre elèv yo, epi ou vin fè de rechèch sou sa, nou kapab di ke sur la connaissance de Dieu. Alors de savoir qui est Dieu. Donk, ou vin pale, pale sur ce qu'on appelle la parole qui inspirée, la parole et qui signifie Dieu même en chair, n'est-ce pas vrai? Donk, pa egzanp, e menm jan nou kapab pran listwa une femme, une femme mariée. Donk, yon fi ki fin marye, epi lè l rive lakay li nan demen, mari l mande pou l prepare yon pla. Donk, pla ke l al prepare pou mari a, se yon pla ke mari a pa menm renmen. Ki wont, hein? Quelle honte! Ou mande, hein? Donk, se yon desepsyon, se yon wont. Raison d'être, ou pral wè ke fi sa ki marye avèk mari a, donk li pa t janm konn mari a. Ebyen, se de même que il y a des surintendants, il y a des églises ki genyen des leaders k ap fonksyone anndan yo. Nou gen des pasteurs et des professeurs ainsi, donk, ki ap ansenye. Pa egzanp, nan depatman lekòl dominikal yo, nou genyen, ebyen, donk, fòmatè sa yo, yo menm, pafwa, yo ap sikile, kou ki ap sikile ap fè pase a, elèv yo pa rive sezi l, pa rive, donk li pa rive grave memwa elèv yo. Sa se yon bagay ki pa two bèl. Paske se sa ke n ap bay la, fòk nou, nou menm an premye antanke pwofesè, nou kapab viv li, e dezyèmman pou l kapab fè chè nan elèv la. N'est-ce pas vrai? Donk, jodi a nou pral pale w de de grenn chapit nou pral touche pou ou menm. De grenn chapit sa yo ki se premyèman l'enseignement e dezyèmman auto-évaluation des professeurs. Se de chapit sa yo nou pral touche pou ou menm, se evalyasyon epi, alò, se l'enseignement epi auto-évaluation des professeurs. Men avan tou, donk n ap mande w e fè sa pou nou, ou menm ki renmen nou, ki ta renmen, donk, egzakteman pou videyo sa travèse prèske tout lidè ki nan mond lan. Alò, kit ou se te yon lidè ki gen responsabilite legliz, ou dimwens nan yon lòt seyans, yon asosyasyon, yon gwoup, yon kèlkeswa sa li ye a, depi se ou menm ki an tèt, ou se yon lidè, pa vre? Donk, ou se yon lidè lakay ou, nan mezon lakay ou, antanke gason, ou se yon lidè. Ou se yon lidè. Kèlkeswa gwoupman ki devan w, ou se yon lidè. Donk, li enpòtan pou videyo sa kapab rive sou ou menm. Se pou rezon sa n ap mande w, men sa w pral fè pou nou menm, pou w kapab ankouraje nou. Tou senpleman, n ap pran yon ti tan tou piti. Epi ou prale sou YouTube, w ap chèche Pastè Herman Augustin. Pastè Herman Augustin. E lè w fin chèche Pastè Herman Augustin, ou prale, w ap pral gade kote ki ekri an wouj la, w ap wè li make subscribe. Subscribe oubyen s'inscrire, depan de lang lan. Ebyen la, w ap egzakteman subscribe nou. Lè w fin subscribe videyo a, e ou prale kote w wè ti klòch la, w ap retire li sou pèsonalize, w ap voye l sou tout. E lè sa a, w ap gen aksè pou kapab jwenn chak grenn videyo ke nou mete deyò yo, sitou anndan chapit sa. Li vrèman enpòtan pou kapab jwenn yo grenn pa grenn. YouTube ap toujou voye yon notifikasyon ba ou menm. Donk, nou di w mèsi dèske ou deja fè sa, e mwen wè ke ou tèlman fè sa, ou envite grann ou, ou envite ti kouzin ou, ou envite makomè ki bò lakay ou a, ou envite chak grenn moun e chak grenn lidè, chak grenn manm legliz, chak zanmi, chak frè e sè dan le Seyè, chak grenn moun ki ap viv anwo tè sa a ke ou konnen, donk ou deja envite yo e ou menm eseye kreye yon paj Facebook pou yo, pou yo kapab egzakteman abòne ansanm avèk nou. Men felisitasyon. Nou prale rapid avèk premye chapit leson an maten an. Nou di ke nou pral pale sou de chapit, pa vre? Lansèyman e oto-evalyasyon. N ap touche premyèman pou ou menm lansèyman. Sa sa vle di lansèyman? Alò, lansèyman, donk an laten, li siyifi insigni, insignis, ki se remarkab oubyen make d'un signe. Sètadi se yon distenk, ou dimwens, c'est une pratique mise en œuvre par un enseignant, sètadi yon moun ki ap anseye, yon pwofesè ki ap anseye, se yon pratik, donk li ap fè sikile a moun ki anfas yo a. Alò, lè nou pale de moun ki anfas yo a, a etidyan an, ou dimwens a elèv ki chita, ki ap asiste a. Sètadi ke se yon pwofesè ki ap fè pase yon konesans a yon elèv. Alò, se sa ke ansèyman siyifi. M ap montre yon lòt moun. E lòske anndan, pou, lòske ou wè anseyan, sa vle di pwofesè, sa vle di mèt. Donk, an grèk, ebyen, li vle di didakalos. Didaskalos, ki siyifi pwofesè ou mèt. Sa vle di ke la ou kapab di ke egzakteman se yon pwofesè ki anfas yon elèv, ki anfas yon klas, ki anfas yon gwoup etidyan ki ap egzakteman fè pase yon mesaj. E nou kapab di se aksyon, ou dimwens art, aksyon, oubyen art d'enseigner et transmettre des connaissances nouvelles. Sa vle di ke nòmalman se son des connaissances nouvelles ke w ap transmèt, w ap fè pase avèk yon gwoup moun ki bò kote w. Donk, si toutfwa w gen privilèj sa etanke ansenyan pou fè pase, donk sa vle di sa w ap egzèse a, w ap enstwi e andoktrine. Kèlkeswa moun ki gen privilèj pou enstwi, ebyen gwoup moun ke w ap enstwi a, nòmalman w ap kapab enpoze l, donk sa ki anndan w lan. Donk, andoktrine ankò, sa vle di se fè moun nan egzakteman vin jan ke ou vle l la. Sa ke ou vle fè pase a, se li l dwe pran, se li l dwe aprann, se li l dwe genyen. Si m se Jan, e konesans mwen an se Jan, ebyen m ap envesti, m ap sikile konesans mwen an nan tèt Pyè. Ebyen, lòske yo gade Pyè, yo dwe wè nan Pyè genyen Jan. Donk, nan Pyè, egzakteman, y ap wè se, lòske Pyè ap pale, ebyen, y ap wè se tankou se Jan ki ap pale. Sa di, se sa ki yon vrèman, yon pwofesè, donk, ki an tèm de konesans lan, ki ap pèmèt ke konesans, nouvèl konesans lan sikile e byen enstwi elèv ki bò kote li yo, dimwens ki anfas li. Se lansèyman. Sa di ke lansèyman, si nou kapab konprann, c'est un ministère leadership. Alors, j'ai bien dit, c'est un ministère leadership et à la fois prophétique. Wi, l'enseignement c'est un ministère leadership et à la fois prophétique. Leadership nan ki kontèks? Wi, li leadership, rezon, paske ou gen ansenyan, pa vre? Ebyen, ansenyan sa yo, ki sa yo dwe, ansenyan sa yo, ki sa yo dwe? Se sont des enseignants, donk ki gen yon enterè pou misyon pedagojik ke y ap egzèse a. Sa vle di yo gen enterè sa ke y ap fè pase a, fòk nòmalman tout moun benefisye de li e yo menm pou yo benefisye de pedagojik ki lakay yo a, pou tout moun wè egzakteman yo gen yon bagay ki kalifye. Sa vle di ke la yo dwe moutre kapasite yo e yo dwe genyen angouman de misyon sa ke yo responsab la. E nou di pwofetik. Pwofetik nan ki kontèks? Li pwofetik se paske depi w wè pwofesè, ou wè elèv, ebyen genyen de transfòmasyon, genyen de bagay ki fèt alafwa. Genyen yon moun ki ap resevwa e gen yon moun k ap transmèt. Pa vre? Ebyen, donk, moun ki ap resevwa, se etidyan yo. Ebyen, moun ki ap transmèt la, se ansenyan, oudimwens pwofesè a, oubyen sa nou kapab di anndan legliz, sa nou rele, donk, monitè. Monitè. Lè monitè, yo menm yo la, y ap transmèt, epi, egzakteman, alò, elèv yo, yo ap resevwa. Sètadi la, ou kapab di ke la, li alafwa pwofetik. Sètadi leadership e pwofetik. Leadership paske ou gen yon gwoup moun ki plase, ki pou bay fòm, ki pou fè pase mesaj la. Pwofetik, se paske genyen ou resevwa. Ou resevwa e sa w resevwa, w ap transmèt li alafwa. Byen. Alò, se egzakteman lè sa a nou ka pale de lansèyman. Lansèyman, se yon bagay ki enpòtan, non sèlman nan legliz, non sèlman nan lekòl, e tout kote nan mond lan, ou pa kapab fonksyone san ansèyman. Kèlkeswa sa w pral fè, kèlkeswa sa w pral aprann, ou dwe resevwa ansèyman yo, epi pou w kapab konbine yo ansanm, donk pou w al fè sèvo a travay de sa w te resevwa, pou w al emèt li, pou w al transmèt li. Se sa lansèyman. Mentenan, nou pral wè ansanm avèk mwen, evalyasyon, oudimwens oto-evalyasyon dè pwofesè. Se trè, trè, trè enpòtan pou legliz. M ta swete ke tout lidè e pastè yo, sirentandan yo, yo kapab grave sa nan memwa yo, anrejistre sa nan memwa yo, se vrèman enpòtan. Donk, sa nou pral fè la, ki se oto-evalyasyon dè pwofesè. Nan oto-evalyasyon dè pwofesè, gen yon bagay ki trè enpòtan. Ki sa l ye? Se yon tablo. Tablo a, ki sa l ye? Se, alò, nan tablo sa, nou kapab pale egzakteman de le respè pou se tablo. Donk, sa vle di se yon tablo anyèl ke ou dwe respekte. Ebyen, li gen ti grenn bagay sa ladan l ki pa anpil, 5 grenn, ki se toujou, prèske, toujou, souvan, rarman, jamè. Toujou, prèske toujou, souvan, rarman, epi jamè. Pwofesè a dwe toujou, pwofesè a dwe prèske toujou, pastè a dwe souvan, e sirentandan rarman dwe vizite pwofesè yo pou wè, pou evalye travay ke l ap fè a. E anplis, pastè a, jamè nan vi pa l, li pa dwe lese lekòl la fonksyone pandan 1 an san li pa janm gen kontwòl li. Se tablo sa ki enpòtan pou bòn mach lekòl la, lekòl dominikal la, ki se baz de la fwa kretyèn nan. Byen, alò, dezyèm pwen ki enpòtan anndan fòmasyon, an di mwens anndan oto-evalyasyon de pwofesè a, se sa nou rele kritè. Kritè la, ki sa w jwenn ladan l? E de evalyasyon e konpetans. Sa di, nan kritè la, se de bagay sa yo ke ou mezire. Premyèman, se evalyasyon an, sirentandan an, wòl li, li la pou l fè evalyasyon e mezire konpetans pwofesè yo chak 3 mwa. Omwen, chak 3 mwa, li gen devwa pou l kapab fè sa. E answit, nou kapab di ke nan menm domèn sa tou, la, li pral fè sa yo rele òganizasyon. Òganizasyon an, ki sa l ye? Se jis pou l kapab mete an evidans e pou l wè èske tout bagay e tout bagay ki konsène kou a, èske yo byen pase, èske yo byen fèt. Epi, èske egzakteman nan objè ki ap fonksyone yo, fason kou ap sikile a, èske sètènman li memwa, oudimwens elèv yo, memwa yo, yo kapte kou a trè, trè byen. Lòt bagay ankò yo gen pou yo fè, se itilize tablo. Se yon bagay ke nou pa wè ditou, ditou atravè legliz yo. Donk nou wè yo pa itilize. Men se devwa, se wòl e pastè a pou l ta chita ansanm avèk sirentandan, oudimwens wòl lidè prensipal la, pou l chita avèk sirentandan, paske ann di ke ni pastè a e sirentandan, Donk, ni pastè ni siprentandan, se yo de a ki, ann di, ki konesans, ki tèt pansant egzakteman e legliz la. Se de moun sa yo ki ap mennen legliz la par la foi. Ann di fwa espirityèl la, li baze sou do yo. Donk, yo ta dwe panse a sa pou gen yon tablo, paske gen bagay, gen fraz ou pral bezwen, e donk egzakteman, e plase yo pou elèv yo kab konprann, li mande pafwa fò ta fè kèk chema, fò ta chematize yo pou elèv la kapab vin pi klè. Donk sa a li enpòtan. Epi, sètènman siprentandan dwe konnen chak jou èske se pandan pwofesè a vini nan legliz la avèk dokiman ki nan men l lan, se nan moman sa a li vin fè rezime a, pou l ap chèche fè rezime kou ke l pral dispoze a, oubyen èske se lakay li fè preparasyon sa a. Dezyèmman tou, donk li enpòtan avèk donk lidè a ki se pastè a pou l konnen tou èske siprentandan toujou chita avèk pwofesè yo chak fen mwa a, paske gen leson, pa egzanp, nan yon mwa ki kapab genyen 4, ann pran pa egzanp si y ap pale de 4 chapit nan yon mwa, donk 4 chapit sa yo ta dwe fè yon rezime, siprentandan se devwa pa l pou l chita avèk pwofesè yo, oubyen sa nou di monitè yo, pou l kapab fè rezime chapit sa yo. E lè sa a, pwofesè yo ap gen opòtinite yo menm pou yo pa nan twò kastèt, kase tèt, nan moman ke yo ap vin fè pase leson sa a fas a etidyan sa yo ki anfas yo a. Mentenan nou pral pran yon grenn bagay ki enpòtan ki se travay kolektif. Se toujou enpòtan chak fen mwa, oudimwen chak 3 mwa, pwofesè yo ta dwe fè elèv yo fè sa yo rele travay kolektif. Sa pou li kapab mezire e kapasite travay ke l fè pase nan klas la, lè sa tou l kapab wè konpetans elèv la. Donk se fè travay kolektif e travay endividyèl. La nou pral pale de sa yo rele gestion du temps, des différentes phases du cours. Nan diferant faz kou yo, nòmalman gen sa yo rele gestion du temps. Se pa tout kou egzakteman ki kapab pran 3 zèdtan. Se pa tout kou tou ki kapab pran 2 zèdtan. Sa depan de kou ke w ap fè pase a, sa depan de leson donk ki ap sikile nan moman an. Ebyen, donk nou dwe konnen ke mwen menm antanke pwofesè, èske m jere tan nan yon faz kote ke pou kou a gentan jwenn espas pou l byen sikile? Paske si gen entwodiksyon, li gen devlopman, li gen konklizyon. Èske tan ki anfas mwen, ki devan m nan, èske m ap gentan fè leson an pase e èske elèv yo ap gentan sezi kou sa? Mwen menm antanke pwofesè, mwen dwe fè inikman donk dè diskresyon e adekwat. Sètadi ke m pa dwe stabilize sèlman nan yon bagay fokis, men fò m ka move, fò m ka antre sòti, e kòm jès yo, tout sa yo dwe reponn ansanm avèk kou a, sa ap ede elèv yo plis konprann. Ann di ke twazyèmman, mwen dwe toujou fè apèl, antanke pwofesè, si m gen yon klas devan m, mwen dwe konn elèv yo. Si youn absan, si youn pa prezan, mwen dwe konnen li. E nan apèl sa w ap fè a, sa pral pèmèt ke elèv la pral konsidere w kòm yon paran, kòm yon manman, kòm yon papa. Paske lòske pwofesè a li menm, se li menm ki ap emèt, ki an evidans, ebyen la, li sipoze jwe wòl papa pou tout moun kapab gen aksè a poze dè kesyon. E anplis, nou kapab di ke pwofesè a tou, li dwe toujou ap kesyone, ap chèche konesans elèv la, konpetans etidyan, pandan de tanzantan, chak sa ke l fin fè, li evalye elèv yo, e li evalye yo pou l wè èske travay ke l ap fè a, si l pe pa nan dezè ke l ap preche. Epi, toujou mete dè aktivite, varye tan yo, varye tan yo, sa ap ede w anpil avèk etidyan ki anfas ou a, e lè sa w ap wè ke klas pa w la, l ap toujou pote yon fwi ki reponn, ki bon. Itilizasyon materyèl pedagojik. Se trè trè enpòtan materyèl pedagojik yo. Pwofesè a dwe toujou itilize materyèl sa yo, pa egzanp, tankou egzèsis, tèks, videyo, ekout, malgre sa yo nou prèske nou pa wè yo anndan legliz, men yo enpòtan. Ou dwe si ke sipò pedagojik la, tankou sa n sot di yo, manyèl odyo, videyo, jou dwe sikile san erè, san erè pa ladan l. Se vrèman enpòtan paske se yo menm ki pral pèmèt ke memwa etidyan yo byen e kaptire sa k ap pase a, leson k ap bay la. Ok, nou genyen ankò sa nou kapab pale de dokiman. Dokiman yo, yo dwe chanje chak ane. Dokiman yo dwe chanje chak ane. Sa vle di yo dwe otantik. Se pa bagay y ap 10 an, 15 an, 20 an e pou n toujou ap itilize yo, ap pale de yo. Lè sa, nou vin pèmèt ke memwa moun nan gen yon kras ki pa janm sòti ladan li. Donk dokiman yo dwe chanje. E anplis, non sèlman dokiman yo dwe chanje, nou p ap bliye pou n di w sa tou. Distans ekilateral yo dwe fèt. Pa egzanp, si nou genyen klas Naaman, Jedeyon, Estè, donk, pa egzanp, si legliz la genyen 5 klas, klas yo, yo dwe gen yon distans ki ekilibre, yon distans kote ke pwofesè ki ap emèt kou a nan Naaman, donk vokal li pa dwe kouvri pwofesè ki ap emèt kou a nan Estè. Sa di sa li enpòtan, se youn nan mwayen ki pèmèt ke elèv yo pa kapab aprann byen. Malgre nou fè kou yo, men kou yo mal, yo, sikilasyon pa byen fèt. Rezon, paske pafwa nou konn wè pwof, elèv ki nan Estè a, se pa pwofesè ki anfas li a vre ke l ap swiv, paske pafwa pwofesè ki nan Jedeyon an konn pi konpetan ke pwofesè ki nan Naaman, ki nan Estè. Hein? Donk, elèv sa, lefètke li tande lòt pwofesè a, kisa l fè? Li chita, l ap swiv li, l ap tande l. Sa di sa yo fò nou evite yo. Donk, metòd pedagojik sa yo, yo vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Donk, an nou fè tout efò nou pou nou prekonize metòd sa yo. Fòk ou si elèv yo toujou gen kaye egzèsis, se trè trè enpòtan. Toujou si ke, etanke pwofesè, etanke monitè, elèv ki anfas ou a, li gen kaye egzèsis li, pou l rezoud dè done, dè devwa, pou l ap pran nòt. E lè sa a, ou kapab, e lòske ou pral fè evalyasyon, w ap jwenn elèv sa a, donk sèvo li byen plen. Mentnan nou pral pale de esans lengwistik, ou dimwens fonetik di pwofesè. Pwofesè a, mezanmi, a evite, se yon tandans, se devwa pa w pou toujou ap veye sou pwofesè a. Paske genyen bagay menm si ki ekri nan kreyòl, ki konn pwononsyasyon konn bay pwoblèm avèk pwofesè yo. Donk, sirntandan pastè yo, nou dwe toujou chita avèk pwofesè yo, avèk monitè yo, pou n fè fonetik yo, pou n fè fonetik yo, fonetik yo silvouplè, fonetik yo silvouplè. Paske mwayen lengwistik ki ap degaje a, pa bliye gen elèv pafwa ki gon kapasite ki pi wo ke pwofesè a. Mentenan, si toutfwa fonetik la, li pa byen sonnen, li pa byen tonbe, ebyen la ou pral wè moral etidyan sa pral desann, nòmalman li p ap gen anvi asiste kou ekòl dominikal. Fè elèv yo aprann, ou konprann, nan yon materyèl ki sansib, donk la, l ap pi bon pou yo. E pwofesè a tou dwe toujou ap pote koreksyon, espesyalman, donk fonetik la, sa n sot di l ankò e nou redi l ankò. Epi, itilize dè varyasyon ritm e dentonasyon. Trè enpòtan. Mentenan, ann pran disiplin pou n fini. Pwofesè ki anfas elèv la, premyèman li dwe disipline, dezyèmman li dwe ka mete, etabli disiplin nan klas la. Hum. Donk mwen dwe si ke etanke pwofesè mwen gon kapasite pou m jere klas la, elèv yo kont tout dezòd. Mwen pa janm pa di, mwen dwe toujou disponib. Mwen dwe toujou disponib e souvan ou dwe toujou kòm yon konseye pou elèv yo. Mentenan, mè frè e sè e ami, se tout sa ke nou te pote pou ou menm. Donk, konesans e refleksyon sa yo, nou panse ke li enpòtan pou ou menm pou kapab kapte yo. E la, mwen kwè ke ou deja gen yon baz, nan de chapit sa yo, gentan gen yon baz pou travèse avèk legliz ou a, pa vre? Aplodi Senyè a, di Bondye mèsi pou konesans sa. Donk sa nou menm nou ap mande w se toujou fè l, e sèlman sa ke nou mande w pou toujou fè pou nou toujou, se kontinye abòne avèk chanèl la, ak kanal nou an, ki se kanal, ki se Pastè Manno Augustin. Donk abòne ansanm avèk li, ban nou yon like, pataje videyo a, kòmante. E lòske w fè sa pou nou menm, lè sa ou ankouraje nou pou nou kontinye travay. Pou nou kontinye travay. Envite tout zanmi w yo vin abòne, pa vre? Envite legliz ou a tou pou vin abòne avèk kanal Pastè Man nan. Envite monitè ou gen nan egliz ou a. E donk pwofesè yo, envite yo, fè yo, fè envitasyon sa a yo menm. Di yo ke, tanpri, ale abòne avèk Pastè Manno Augustin. Donk n ap jwenn de konesans ki kapab ede nou pou n kapab grandi lekòl la pi byen. E lè sa, pa lafwa, legliz la ap avanse. pi nòmal, paske pa bliye, Dye di, pèp mwen an ap mouri fot de konesans. Mete konesans plis anndan legliz yo. Ke Bondye beni w, nou renmen w dan le Senyè.